Nan videyo jodi a, mwen pral montre w 5 travay pou w ganye lajan reyèl san ke ou pa sòti al travay ak pèsòn, san ke ou pa gen esperyans elve e jenere anpil kòb nenpòt kote ou ye nan mond lan. Si w twouve kontni sa pral enterese w, se moman pou w abòne avèk chanèl la si ke ou potko fè sa, bay videyo sa yon gwo like si sa pap deranje w e pataje videyo sa avèk yon fanmi oubyen yon zanmi w ke ou konnen kontni sa kapab enterese l. Bonjou tout moun e bonswa tout moun e byenveni sou chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDT. Kote ou konnen depi ou sou chanèl sa, ou batize pou konn anpil bagay sou entènèt. San nou pa fè anpil pale anpil, ann pase nan videyo a byen rapid. Pami 5 travay sa yo, premye travay mwen te twouve ap vrèman pèmèt ou ganye yon lajan trè rapid, se transcrire audio. Pou moun ki pa konn kisa ki transcrire audio a, se kote ke ou pral tande des audio epi ou pral kapab ekri an tèks kisa ki di nan audio sa. Se yon bagay ki nètman fasil, se yon bagay ki vrèman bèl tou lè ke wap fè li, e li pèmèt ou avanse nan yon bagay ki ekstraòdinè. Ou ka poze m kesyon men pou di Dario si ke mwen pa pale espanyòl oubyen mwen pa pale anglè, kòman mwen pral kapab tande pou m konprann e pou m kapab ekri audio sa an tèks? Ebyen Watson poze w, m pral reponn ou, se pou sa mwen la pou ou, se pou m kapab gide ou pou w kapab kontinye fè kòb sou entènèt. Pami tout platfòm mwen te vizite e mwen te fè rechèch yo, mwen te jwenn yon platfòm ki vrèman bèl e ki te vrèman enòm, ki bay yon sèvis ekstraòdinè, ki se vid.io. Vid.io se yon platfòm ki pèmèt ou kapab edite videyo, konsa tou li pèmèt ou kapab mete audio sou li epi li menm li pral ba ou tèks la vrèman enòm. Sof ke ou kapab fè ti aranjman ladan sa ki pap tèlman deranje, e sak fè lap mande fòk ou gen yon ti konesans nan lang wap tradui a, si tanke ou ta gentan gen yon erè pou gentan wè li, pou pa al bay konpayi ki ba ou djòb sa, pou kapab pase bèl devan konpayi sa. Ou kapab di m kounye a, men kòman mwen ka touche kòb mwen an, e konbyen kòb mwen ka fè nan bagay konsa, e kòman tou mwen ka fè moun konnen mwen fè bagay konsa. Watson poze w ankò, se pou sa mwen la, mwen di w, mwen pral reponn ou tout sa yo vrèman rapid. Platfòm mwen kapab refere nou pami tout platfòm mwen vizite yo, se yon lòt platfòm m ap itilize ki rele Fiverr. Kòm referans mwen ba nou Fiverr, e si n ap gade platfòm nan la, n ap wè yon moun ki ap ekri tèks pou sa, ap ganye de 10 dola a 30 dola. Imajine w nan ka sa, ou ta di ou jwenn yon travay sou Fiverr a 10 dola. Sa vle di, pa jou, ou kapab tradui yon audio, oubyen ou ta di chak jou w ap tradui yon audio, se tankou w ap fè 10 dola miltipliye pa 30, lè sa li ap ba ou yon afè de 300 dola ki pa tèlman mal paske ou chita lakay ou, ou pa depanse okenn kòb, ou jis ap tradui vokal pou yon konpayi oubyen pou yon moun, sa pèmèt ou kapab ganye anviwon 300 dola. Se yon bagay ki vrèman bèl san ke ou pa sòti e ou chita lakay ou. E si ou ta di ou gen 2 oubyen 3 konpayi w ap fè sa pou yo, sa vle di w ap ganye anpil lajan. Dezyèm travay m wè ki vrèman bon pou yon moun fè pandan ou lakay ou, se editasyon videyo. Pou moun ki pa konn sa ki editasyon videyo a, se kote ou pral chita pou edite de videyo jan ke m ap fè a la, ki vrèman enòm e ekstraòdinè, tèlman bèl, se yon bagay waw. Pa rapò anpil enfliyansè k ap kreye kontni e anpil biznis ki ap avanse nan mond lan, nan mond maketin nan, sa pèmèt yo toujou bezwen yon moun ki konn edite videyo. Imajine w lè ke ou konn edite videyo, ou kapab ganye pa videyo de 20 dola a 100 dola pa videyo. Sa pral pèmèt ou kapab jenere anpil kòb, sa depan nan ki peyi ou ye a. Paske gen peyi moun nan ye, li kapab ganye plis kòb ke 20 dola, oubyen li kapab ganye plis ke 100 dola, sa pral depan tip videyo li ap fè yo tou. Men kounye a la ou ka di, men Dario, men se vrèman biza la, ou fin esplike m, men ou pa di m kòman ke m pral ka jwenn konpayi oubyen m pral ka jwenn moun non. Ebyen, poze Watson ankò, m pral reponn ou paske se pou sa mwen la, pou m kapab retire tout dout ou genyen epi pou kapab avanse pou avantire w nan mond entènèt la. Kòm referans mwen kapab ba ou oubyen kòm egzanp mwen kapab ba ou oubyen m ka rekòmande w, premyèman se voye imèl bay de chanèl YouTube ki piti yo. Imajine w tankou chanèl mwen an la, yon moun ou gen dwa konn edite videyo, epi ou di, ok, m pral kontakte Dario pou m konnen si Dario ka ban m yon djòb kote li mèt peye m de 20 dola pa jou pou chak videyo mwen fè pou li. Ebyen, kisa ou pral fè? Ou prale pou ekri m yon imèl sou chanèl mwen an, oubyen w al ekri m sou Instagram mwen ki se Jean Dario Officiel. Lè ke ou rive ou ekri m, kijan ke w ap ekri m? W ap di m, ok, mwen se entèl entèl, mwen se editè videyo, mwen jis renmen kontni ou yo, mwen ap swiv chanèl ou a, mwen ta renmen fè pati ekip ou a pou m travay nan edite videyo pou ou. Sof ke m ta jis renmen ou ban m opòtinite pou m kapab edite yon videyo pou ou 100% gratis, kote ou p ap depanse yon goud. Lè sa a, si ou renmen travay mwen an, w ap kapab mete m nan ekip ou a pou mwen kapab travay ansanm avè w. La a, ou pa depanse okenn kòb, ou pa depanse okenn enèji, sof ke ou jis antre sou moun nan konsa. Lè ke ou antre konsa, depi moun nan asepte pou edite videyo a pou li gratis, lè sa ou gen plis opòtinite pou kapab entegre w nan ekip moun sa, pou kapab fè anpil kòb sou entènèt. Imajine w moun sa asepte, paske m ka rekòmande w pa jou ou dwe voye 10 imèl bay moun oubyen 10 mesaj pou kapab gen kontwòl tout sa w ap fè yo e ekri yo yon kote pou konnen kiyès ki reponn ou pou kapab avantire w avèk moun sa yo. Imajine w pa jou ou voye 10 imèl epi ou ta jwenn 2 moun reponn ou, epi 2 moun sa yo li deside ba ou edite videyo pou li, epi ou jis ap chaje moun sa yo 20 dola pa videyo. Ou ta di, jodi a m fè 20 dola avèk chanèl Jean Dario a, epi m fè 20 dola avèk chanèl sa. Sa fè m 40 dola pa jou. Ou di, e pandan 30 jou, ou fè 40 miltipliye pa 30, li ba ou yon total de 1200 dola pa mwa. San ke ou pa sòti lakay ou, ou jis ap edite videyo dèyè konpitè ou oubyen dèyè telefòn ou. Se yon bagay ki nètman avanse. E pa bliye si ke ou ta renmen konn ki platfòm ou kapab edite videyo ki 100% gratis, swa sou telefòn oubyen sou laptop, pa neglije kite kòmantè pa w la pou m kapab fè videyo a pou m pataje aplikasyon sa yo ansanm avè w. Twazyèm travay mwen wè ki vrèman enpòtan ou kapab chita lakay ou pou fè, se kominote manager. Travay sa a kontinye reyalize anpil kontni, pa egzanp, ou kapab poste sou IG, imajine ou gen yon kont IG, ou kapab poste mak ou, oubyen ou kapab poste yon ti biznis ou fèk ap kòmanse, oubyen ou kapab di w ap kòmanse avèk des images et des vidéos 100% gratis. Li pral pèmèt ou pèdi yon ti tan pou edite videyo sa yo, pou kapab atire plis moun sou paj ou a, e pi devan lè ke ou gen anpil moun, ou pral kapab jenere kòb sou paj Instagram sa, pa rapò ou pral gen aksè pou fè piblisite pou lòt moun, e pa rapò chak pòs ou fè ou kapab ganye anpil kòb. Lè sa a se yon bagay ki nètman, nètman, vrèman enpòtan. Imajine ou ta gen paj Instagram sa, ou ta di w ap pataje yon imaj pa jou sou li, sa vle di pandan 30 jou ou t ap pataje 30 imaj. Kòman ou kapab fè sa? Ou kapab pwograme imaj sa yo a tèl lè, tèl lè, tèl lè, menm jan yon alam, menm jan Instagram bay li aktyèlman la. Lè sa, ou kapab pataje san ke ou pa t menm disponib, ou jis te pwograme yo epi yo ap tonbe avèk lè ou te pwograme yo a. Kòm kesyon ou kapab poze m, ou ka di men Dario, ki platfòm m kapab itilize pou m jwenn imaj gratis sa yo pou yo pa ban mwen copyright? Ok, poze Watson, m pral reponn ou pi rèd. Imajine w, ou moute sou platfòm sa ki rele Freepik. Lè ke ou sou platfòm sa, gad valè bèl imaj ki gen. Imaj sa yo vrèman 100% gratis. Ou kapab pran imaj sa yo, ou pataje sou kontni ou, epi w ap mete de tag pou kapab avanse avèk yo. E si tankou ou ta renmen konn kijan ou kapab kreye yon kont IG pou w kapab fè stil bagay sa m ap pale la, ou kapab kite kòmantè pa w la tou, mwen pral fè yon videyo sou li pou m kapab montre w pou w kapab mye konprann. E kijan pou w jwenn tag ki plis mache yo, lè sa ou pral kapab avanse avèk chanèl oubyen avèk paj Instagram ou an. Dezyèm platfòm ou kapab itilize pou jwenn videyo gratis e imaj gratis se platfòm ki rele Pixabay. Pixabay la se menm bagay la l fè, li ba ou imaj gratis e li ba ou videyo gratis ki pèmèt ou kapab ganye anpil lajan. Se yon bagay ki nètman biza lè ke ou chita lakay ou epi w ap jenere kòb san ke ou pa deplase al okenn kote. Se bèl bagay tou paske ou pa depanse anpil kòb pou fè sa. Lòt paj m kapab refere w ankò se Canva. Kisa Canva ye? Se yon platfòm ki pèmèt ou kapab edite e kapab telechaje, ou kapab pataje sou Instagram oubyen YouTube oubyen nenpòt platfòm w ap itilize a. Li gen yon pati ki gratis e konsa tou li gen yon pati ki peyan. Ou kapab itilize pati ki gratis la paske ou pa gen kòb, e lè sa ou itilize pati ki gratis la pou w kapab antre kòb pa ou pi devan, ou menm ou kapab peye platfòm nan si ke ou bezwen fè travay ou plis pwofesyonèl pi devan. Se 3 platfòm sa ou kapab itilize, e pou yon lòt bagay m kapab ba ou, se yon lòt ki rele Photopea. Photopea menm li nètman avanse nan fòm Photoshop, se yon bagay ekstraòdinè, 100% gratis, ou kapab edite videyo yo poum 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 poum, pou fè anpil bagay sou entènèt. Katriyèm travay mwen jije ki tèlman bon, ou kapab fè l nenpòt kote ou ye nan mond lan, kote w ap ka fè minyati YouTube oubyen logo e anpil lòt gwo travay ke ki piblik la nesesite. Imajine ou se yon designer. Lè ke ou se yon designer, ou kapab travay pou fè logo pou konpayi, ou kapab travay pou fè de minyati pou chanèl YouTube moun, e ou kapab fè anpil lòt bagay toujou ke mond lan nesesite aktyèl. Paske nan bagay photoshoot sa, anpil moun bezwen designer. Ou menm ou kapab chita dèyè yon telefòn avèk de aplikasyon ke yo kreye pou ou, de pwogramatè k ap panse pou ede w avanse etou. Lè sa, ou menm ou kapab sèlman chita, w ap edite e w ap travay imaj pou moun. Lè sa, w ap ganye anpil kòb san ke ou pa al travay reyèlman. Imajine w pou travay konsa, yo gen dwa peye w anviwon 4 a 5 dola pou minyati oubyen pou logo, selon de konpayi a oubyen selon de peyi ou ye a, se konsa yo kapab peye w. Imajine w ou jwenn chanèl mwen an, ou jwenn yon lòt chanèl, ou jwenn 5 chanèl anviwon pou fè logo pou li. Sa vle di nan yon sèl jou, sa vle di nan yon sèl jou ou jwenn 5 chanèl YouTube ki deside pou fè logo pou li. Lè w fè 5 pa 5, li ba ou 25. Sa vle di nan yon sèl jou ou fè 25 dola. Sèlman ou chita dèyè telefòn ou oubyen dèyè konpitè ou pou kapab fè travay sa byen nòmal. E ou kapab di m, men si m pa gen Photoshop, kisa m ka fè? Ok, Watson poze, m pral reponn ou. Platfòm ou kapab itilize ki vrèman gratis ankò se Photopea. Photopea nan sans Photoshop. Li vrèman enòm e li ba ou anpil travay jan ke w ap gade a la. E konsa tou ou kapab itilize lòt platfòm m te ban nou talè a ki se Canva. Canva menm se bagay waw e bagay ekstraòdinè nan travay li yo. Tèlman travay li yo pwòp, ou kapab kòmanse 100% gratis e ou ap avantire ou nan mond entènèt la pou fè anpil kòb sou entènèt. Senkyèm travay la, mwen te toujou konn di nou nan videos, e si ou se yon moun ki vin sou chanèl sa premye fwa, ou kapab di ou pa t jwenn li, ebyen w ap jwenn li jodi a. Senkyèm travay mwen jije ki vrèman bon pou nou, se kote pou nou lanse nou avèk yon chanèl YouTube. Yon chanèl YouTube se yon bagay ki vrèman fasil a jere, konsa tou gen pou moun li vrèman difisil, paske pou w kapab fè partnership YouTube la, YouTube mande w fòk ou gen 1000 abòne epi fòk ou kapab genyen 4000 heures de visionnage. La gen anpil moun ki gen pwoblèm avèk sa paske li vrèman biza, men konsa tou pa neglije, ou kapab fokis, se tankou w ta di w ap pataje 12 videyo anviwon pa mwa, sa ap pèmèt ou avanse byen rapid e pataje kontni piblik la nesesite e pataje sa ke ou sispèk piblik la renmen. Pa pataje videyo ou renmen, men se pataje sa piblik la renmen. Lè sa a w ap kapab jenere yon kòb sou YouTube ki nètman fasil. Pa neglije paske YouTube pa gen yon salè ki fiks pou l peye moun, men YouTube jis peye moun pa rapò de sa ou fè, pa rapò de sa li anmase pou ou, pa rapò piblisite k ap pase sou videyo w yo. Lè ke ou fè partnership li a, se yon bagay ki nètman bèl. Si w se yon moun ki ta renmen konn kijan ke ou kapab kreye yon chanèl YouTube, se yon bagay ki nètman fasil lè ke ou abòne avèk chanèl YouTube sa ki se YouTube Fasil. E w ap wè premye videyo sou li ki moutre w kòman ou kapab kreye yon chanèl YouTube 100% pwofesyonèl. E lè sa w ap ka konn anpil bagay sou YouTube lè ke ou abòne avèk chanèl sa. E pa bliye si ke ou vin sou chanèl sa premye fwa, pa neglije abòne ak chanèl sa si w renmen tip kontni sa yo, pou w kapab ede m avanse avèk chanèl mwen an tou. Lè sa pou m pataje plis bagay avè nou, sa ap pèmèt ti kè m kontan. Yo, ou ka wè m ap avanse, m prèske rive 900 abòne. Se yon bagay ki nètman fè m plezi lè ke m wè nou 900 moun sou chanèl mwen an. N ap konsome bagay ki bon e pou nou kapab avanse de jou an jou. Kòm bonis, m te ka ban nou, se lanse nou kòm freelancer. Pou moun ki pa konn kisa ki yon freelancer, yon moun ki freelancer se yon moun ki jis ap vann de kontni, ki ap vann sa ke li konnen. Imajine w mwen gen ide sou YouTube kòman yon moun ka jenere YouTube oubyen kòman yon moun kapab edite videyo. Lè sa mwen menm mwen fè kou sou li epi mwen vann kou sa sou de platfòm ki ap pèmèt moun sa aprann kòman li kapab fè anpil kòb sou YouTube. Imajine w yon moun ki freelancer selon Fiverr, Moun sa kapab ganye de 30 a 50 oubyen de 60, sa pral depan konbyen kòb li deside takse kò li. Rezon an paske se konesans li ap vann, lè sa a w ap vann konesans ou, konesans ou pa gen pri, paske ou jis deside vann sa ke ou konnen, paske w ap met valè sou valè moun. E lè sa a, w ap pèmèt ou kapab ganye anpil lajan sou entènèt. Vwala, nou rive nan fen videyo a, e konnen ou menm ki rive nan fen videyo a, ou vrèman enpòtan pou nou. E kanta pou mwen menm, m ap di yon gran bout mèsi avè w paske ou chita, ou tande e ou aprann, e ou pral fè anpil kòb. Pami tout sa mwen pataje la, fòk ou kapab jwenn youn pou avantire w, pou w kapab fè kòb sou entènèt la. Kanta pou mwen menm, se moman pa m nan ki rive, moman ki pi di a, lè ke mwen pral di nou babay, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDD.